Cheri, m pati wi. M pral nan jaden an la. Ah, m santi fatig. Men, ban m mande w yon bagay. Jan m ap gade w la, èske w renmen m vre? Wi, m toujou renmen w. Toujou menm amou. Ah, ou si ou renmen m tout bon? Wi. Ah, ben ok. Ebyen, jis a kilè w ap vini la, cheri? Non, m pa, m ap vin titalè la. Titalè n ap vini la, epi, bon, ou konnen m p ap mize nan jaden an. M gen yon kesyon pou ou. Cheri, ou kwè w p ap twonpe m? Non, m p ap twonpe w. Ou si? Wi, m si ke m p ap twonpe w. Epi tou, cheri, avan tou, Poukisa ni lè w lakay, ni lè w ap sòti ale nan jaden, se toujou teni sa yo w pran? Ou konnen cheri, e peyizan m ye, se nan jaden m ap travay, men m oblije mete yo, men ou konnen. Non, pa de kesyon, paske menm lè w soti nan jaden, lè pou ta repoze lakay ou Ah, monchè, e peyizan m ye, mwen bagay sa yo, prèske mwen m pa ladan yo, e peyizan m ye. Cheri, bon, bon m di w bagay. E, ou di ou p ap twonpe m, ou si ou p ap twonpe m? Enben ok cheri, bon m pral nan jaden an la, m pral chache ti bagay pot vin ba ou nan kay la, ou mèt tounen, e mwen menm m ap vin jwenn ou, tande. Ebyen dakò. Ou si ou di ou p ap twonpe m? Wi. Enben ok, ok, pa gen pwoblèm. Ou mèt al lakay la, m ap vin jwenn ou. Ok cheri. Gwosè bouda madanm nan. Ah. Bonswa. Bonswa, ou gon bèl konsa w menm. Lontan m pa wè sa non. Ban m di w, konsa m te gen randevou avè w avan ya menn, ou ban m poto. Ah ou konnen pitit, granmoun nan ap bay pwoblèm, e sa k fè m pa t ka vini. Yo, m pa ka tande w nan afè pwòl granmoun sa non menn. Oh, men ou te konnen m te gen granmoun nan. Talè, men se granmoun sa m rete, sa w jwenn nan li konsa? Ah bon? Ou mal pou konnen? Nan mwen kòman l ap tranble sou kabann menn. Ye vre? Shit. Kote li nan moman? Nan jaden? Li fon vire la nan jaden. Li fon vire? Kilè w bay granmoun sa vag menn? Ah bon? Finalman, m poko ka di m ap prese ba l vag. E vre? Wi. Oh shit. M konprann sa w di an. Hey, sa w fè m la? Sa w fè la? Se konsa w te di w p ap twonpe m nan? E ti jenòm sa, sa l ap fè la? Ki ti jenòm sa? Ou jwenn mwen pa la menm. Talè, talè. E vre? Se sa? E avèk granmoun sa w ye a? Epi tou, se pa granmoun ki non. Al chèche yon kote w met kò w.